Jodi a m vin montre nou fè yon pen ak lay nivo pwofesyonèl. Gade, si w poko eksperimante l, deja rale plim ou ak kaye w, anote resèt sa pou fè lakay ou. Li krokan pa deyò, kreme pa anndan. Franchman, se sansasyonèl. Ann swiv avè m resèt sa a. Nan yon bòl, n ap adisyone 4 grann kiyè mayonèz, 4 grann kiyè fwomaj savè cheddar, lay, anviwon 4 dan lay, kapab pile li oubyen graje li oubyen rache li, fwomaj parmesan, pèsi rache e epis sèch, zonyon, pèsi e magi an poud. Se jis brase tout ansanm, melanje yo byen jiskaske li vin fòme yon fas. E si toutfwa ou twouve fas ou an li twò epè, ou kapab adisyone yon ti lèt ladann pou ramoli li yon ti kras. Men pou mwen, teksti lan pafè. Fòm pen sa ke mwen itilize a, li rele pen fransè. Men konnen ke ou kapab itilize nenpòt pen ou jwenn nan. W ap jis fann pen an sou do li, li kapab fè 4 ou 5 mòso. Annapre, se jis adisyone fas la nan chak tranch ou fè e pase yon ti fas sou do pen an, yon fason pou kapab kole fwomaj mozzarella a sou li. W ap fè yon ti peze l tou piti, yon fason pou li pa sot tonbe. E pa bliye, nan deskripsyon videyo sa a, w ap jwenn tout engredyan ke mwen itilize yo ak mezi kòrèk. Se jis gade anba a e pran lis la. Pandan tan sa a, mwen pwofite fè tout lòt pen m yo, m ap jis mete li sou yon griy pou mwen mete l nan fou anviwon 15 minit a 200 degre. Kòm akonpanyman, nou pral fè yon ti vyann byen gou, byen rapid. Nan yon kaswòl, n ap adisyone yon ti bè, yon vyann ki deja lave netwaye e n ap mete li pran yon bèl koulè. Aprè, n ap adisyone yon ti lay pile, zonyon, yon ti magi an poud avèk piman dous rache. E aprè, n ap mete yon pake pèsi. N ap brase yo byen brase pou yo kapab pran yon bèl koulè e kite yon bon ji nan vyann nou an. Mwen adisyone yon ti sèl, 150 gram oliv vè, pèsi an poud, zonyon an poud e yon epis tipikman brezilyen ki rele Edu Guedes. Aprè mwen goute li, mwen wè ke vyann nou an o top. Mwen jis retire l. E pandansetan, nou pral ouvè fou an pou nou gade kòman pen nou an ye. E vwala pen nou an ki fèk soti nan fou. Li tèlman santi bon. Se koupe dwèt. E kounya mes amours, ann al finalize pla a. Sa a se pla final nou an. Mwen mete oliv la nan yon ti bòl, zonyon an nan yon lòt. Pen sa a tèlman mwele, li tèlman santi bon. Gou an menm, se pa pale. Vyann nou an tèlman tendre, ann gade l pi prè. Li nan pwen ki kòrèk. Mes amours, pa bliye like videyo sa, pataje l avèk zanmi nou, abòne ak chanèl la, aktive klòch notifikasyon an, yon fason pou w kapab nan lis premye moun k ap resevwa tout videyo nou yo. Et sur ce, à la prochaine pou yon nouvèl resèt.